Pran taktik la. M mal pran l, m mal pran l, men nou mal pran l. Men fòk mwen bat bò kijan pou te vòlè baryè a pou chen pa pran youn nan boul grenn ou yo. Li pa bon, li pa bon. Men louch, bon m ba w, m bay Tino yon taktik. Mwen di l ke lè l pral vòlè, l di babelye kay moun yo, fò l leve boul grenn li antre l nan janm ni. Lè l rive anndan lakou a, nenpòt bèt li wè, kache boul grenn li pou l pa jwenn li. Bèt la manje youn nan boul grenn, e chen an manje youn nan boul grenn nan. Sòt ou sòt tou. Bon, mwen, bon, ou pa t ka vin kote m min ou kont nèg taktik la. E vre men, m panse misye te konn fè yon bon bagay li menm. Bon, men ou pa konnen m fò. Ann ale, Èske ou pa konnen m fò? An lekòl la, e pa lèd ou lèd. Ou fout gon talan nan lèd ou a. Djekelo bibi am sonde bo feka nam sonde lo ba dwa se leta si li mande wa goun tou mikelo ke tout hablando tout a floup poup. Ou on lèd an merd. Oh, men kanmenm, men boul grenn nan li pa t pèdi non. Sa w fè w menm? Ban m moute pou mwen. May gaz, nou pral kot taktik a pye. Wè, e mennen m ap mennen moto a. E de kote pale. Non, li pèdi yon boul grenn wi. Li pral jwenn boul grenn nan. Kot taktik m pral mennen l la, li pral jwenn boul grenn nan wi. Oh, taktik la pral jwenn boul grenn nan. Ou pa menm bon menm, ou pa menm pa tèt ou la pou nèg la wè non. Taktik! Li fasil. Taktik! Taktik! Li fasil. Avanse. Pwoblèm, pwoblèm. Li fasil. M konnen l fasil. Avanse. BAK por favor, por favi, por fafa. On a un problème de la problème du problème. Misye sòt anpil. Li fout nèg la yon taktik pou l al vòlè anndan yon kay, kay la chaje chen. Men l pèdi yon boul grenn. E m di misye, ou pral fè l rejwenn lòt boul grenn. E mwen di non, ou pa kapab. Taktik pa kapab. Li pa kapab? Non. Non. Men kòk la. Li fasil. Ki taktik pou li jwenn lòt boul grenn nan chen an manje a? Poukisa depi avan ou pa t vin mande m taktik la, avan ou pèdi boul grenn nan? Misye di konsa l kapab, li konn bay taktik, e misye t bay li wi. Li te bon wi, li te bon wi. Taktik la senp. Pita, a minwi, al revole menm tèt baryè a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Rantre nan lakou a, w a bay chen an lòt boul grenn nan. Baby? Baby, men kle a cheri. Men kle a. Sa gen la? Sa w kouri konsa? Bon, ou te di m al dèyè kle a rapid, bebe. Al nan valiz lan w ap wè yon kòb. Nan valiz ou cheri? Wi. Ti gason pa al nan valiz tifi konsa non bebe. Poukisa? Oh cheri, talè mwen vann nan valiz la lè w gade wè m wè yon bagay k ap fè zip, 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 zip. Epi lè m kenbe l pou m wè l sanble avèk pa m nan, kote m pral foure l? Lè m wè l, kote m pral foure l? Kòmsi bebe m w ap di gwosè pawòl sa? Ou te vle pran mwen? M gon lanmou waw pou ou. Wè si tankou e Bondye pa t ap desann, m t ap fout ou on je t'aime à la manière de Djekelo Bibi Amsonde Pofeka Namsonde Lo Badway. Pa di l ankò. M renmen w, m renmen w, m te quiero, m je t'aime ou, m ti t'aime ou. Elisa! Kòman w fè sou moun konsa frè? Hein? Ou pa bon, ou pa, ou fout antre nan pawòl moun m ap pale a mennaj mwen, wè m pral kale w. Konbyen nèg ou genyen? Se pa fanm wi. Se pa fanm wi m t ap pale w la. Ou pa di m pa bon e malfektè m ye? Wi. Oh, pitit fi mwen, ou pa di ke mwen pran ti jèn gason de sa m dwe tounen bèf? Epi lè yo pi piti m fè yo tounen kabrit tou? Anben, nan ka sa a, kisa w vle? Bèf oubyen kabrit? Sa ka kenbe m. Oh my God! Monchè, gon bagay m tande nan bouch granmoun yo la, m bezwen konn si e verite l ye dènye. Sa l ye louch la? Oh, apa m tande lè w te piti ou te tankou yon janbon. Ah, lè m te piti m te bèl gason wi, m te bo wi, ou konn sa k pi bèl la, m se pitit madan marye, m se pitit Beni, pitit Jezi. E vre? Ah wi, lè m fèt, papa m, papa m te fè pitit avèk manman m deja, lè l fin marye, li fè 2 tifi, men li potko fè ti gason, m se premye ti gason wi, lè m pral vin sou latè, kabrit touye, bèf touye wi. Sa k pase menm? Yo te panse yon bèl timoun k ap sòti. Yo te panse yon ti zanj. E la gade wè. Kounya ou gon lè dan. Djeke lo bibi am sonde pwofega nam sonde lo bay bway se leta si li mande wagoun pou mi floup pou.